Oubyen yon mesaj pou anrejistre pou Nasyonzini. Li te mete yon ti bagay epi kenbe nan men. Li fè yon bagay e tèt anba. Ou ta pran sa ou ta rele sa CEP. Ou ka ba l tout non, sof CEP. Bon m pale avè nou. Gon bagay k ap deklannche anndan peyi la. Ou pa moun yo mezire sa k ap vini la a. M te di sa lòt jou. Li p ap tankou 86 non. Si mesye yo pa desann dola a 40 goud. Si mesye yo pa desann pri tòl, pri siman, pri diri, pri kay anndan peyi a. Si yo pa desann pri lèt, spageti. Si yo kontinye di yo gen CEP. Si yo pa desann gaz, yo pa desann gaz pwopàn nan, yo pa desann gazolin, yo pa desann dyezèl. Gaz la, se yon pwodui transvèsal, depi w bese l, se lè sa pwodui pral bese tou. Epi w konn sa k pral pase? Bagay ki pral rive p ap tankou 86 non. L ap pral pi mal. E pèp la vin pi eklere. Jodi a tout moun sou rezo sosyo. Answit, pèp la gen yon ideyoloji nan tèt li jodi a ki ogmante, pèp la gen yon kapasite politik. W a wè sa k pral pase. Mwen menm, m pa vin anonse vyolans, men okontrè, m vin di yo men sa k pral rive yo. Si yo vle sove tèt yo, se pou yo tande larezon. Mèsi Laprès Pale, ekri e televize.